Bonjou, bonjou, bonjou. E DJ Paola, Tato Rex, ki antre nan kay la, ki pot yon nouvo videyo pou jodi 6 me 2024 la. E ou menm ki tonbe sou videyo sa a, m ap mande w yon sèvis, silvouplè. Ban m yon grenn like, kite yon grenn like sou videyo a, epi kòmante di kiyès boul ou pi renmen. Paske yè nou pa tèlman fè gwo choz, men maten an la nou prepare pou yon lòt bagay. Paske yè nou gen sèlman 28 ki te fè ti aparisyon, dezyèm lo, ah, nou pa soufri dezyèm lo nou menm. E premye lo, maryaj loto, se sa ki konte pou nou. Paske gen twòp tiraj pou n ap chofe dezyèm lo. Enben, maten an la, premye boul nou moute avè l la, ki se 46, 46 ki trè, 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 trè pwobab pou tiraj Florida a. E se si nou wè jan boulèt la ap tire, si toutfwa ou ta kenbe menm li nan jodi a la, n ap kraze w, pase li tou sa, n ap kraze w. E dezyèm boul nou genyen ki se 21, 21 trè, trè, trè pwobab nan tiraj New York la. E m ap di nou tiraj yo jis pou fasilite nou, enben nou menm tou. Si nou ka like pou nou fasilite m, se t ap enpòtan. Epi pou twazyèm boul nou gen ki se 07, 07 70, trè, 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 trè pwobab pou Georgia. Chwazi 7 plis nan Georgia. Paske, m espere ke lè m di nou sa, m pa di nou pa di lòt tiraj, men m gentan ban nou kote boul la gen plis fòs pou jodi a, pou pèmèt nou gen pi souvan. Epi 36, 36 m pa ka di nou ki tiraj dirèkteman, paske 36 la, se yon, m te ka di, li inivèsèl, paske li ka soti nenpòt kote. Epi, men loto, zanmi m. Men ti loto, depi nou fè premye lo, n ap fè loto. M kwè nan sa, paske m pa konn depi kilè m fè yon loto. M kwè depi nou fè premye lo, n ap tou fè loto. Epi maryaj yo, ou ja konnen. Kat boul, nou kapab toujou fè maryaj yo nan lide pa nou, mwen se konsa m konbine yo. Nou menm nou kab toujou fè maryaj yo. Epi, nou konn randevou a deja e jwe, tann tiraj. Ou menm ki ta renmen ekri nou, te grenn boul VIP, pa ezite. W a gen chans ou.